Labib di kijan pou nou onore papa nou avèk manman nou, nou onore yo an fè sèvis pou yo. Sa vle di pou nou take care yo, pou nou pran swen yo. Se konsa ou onore papa w avèk manman w. Ou pa onore papa w avèk manman w paske blan mannan an di dezyèm dimanch mwad me se fèt manman, al bay manman w kado, al di manmi bòn fèt. Joyeux anniversaire. Ou pa onore papa w paske blan mannan an di 18 jen se fèt papa epi ou jis al achte kado epi ou bay, sa pa vle di anyen. Li pa vle di anyen. Ok, koutim nou diferan ansanm avèk moun sa yo. Moun sa yo, onè yo se nan kado. Se nan bay kado ke yo gen onè. Ou konprann? Poukisa? Paske se de seri de moun ki viv selon lachè. Nou pa yon pèp ki viv selon lachè. Nou se.